Bondye beni w. Lapè Bondye avèk ou. Mwen di Bondye mèsi ki pèmèt ke maten an m kapab nan plas sa pou mwen adore avèk ou. Mwen kapab di w depi m rantre la, mwen santi m beni. Paske m sot pase yon semèn ki trè difisil, difisil, okipasyon bagay lavi. Wikenn sa, nou gen yon premye tifi nou k ap gradye. Donk wikenn sa te gen anpil aktivite, moun ki soti Ayiti, moun ki soti Kanada. Donk m gen prèske 3 jou la, se ti chif m ap dòmi. Donk m pè, m di Bondye ban m kouraj pou m kapab kanpe. M pa vle fèb pou m pa kapab kanpe pou m pale a pèp la, epi m pa vle tou vin pale pawòl pa m. Donk kontinye priye mwen pou ke Lesentespri kapab sèvi avèk mwen nan moman sa. Maten an, m ta renmen reflechi avèk ou sou yon mo, se plas. Plas. Plas se pozisyon kote w ye. A 10 è edmi m ap kite lakay mwen, ki apeprè 2 zèdtan, sa depann de jan w ap kondwi, pou mwen menm, inèdtan edmi, inèdtan 40 minit. Sa se ti pozisyon jewografik mwen. M vin nan plas sa a maten an pou m vin adore avèk nou. E m kwè ou menm tou, maten an, ou kite lakay ou, gen moun ki te nan travay. Sa vle di plas se kote w kapab ye dans un moment à d'autre. E lè sa a, n ap pale de plas fizik. Men gen lòt fason ou kapab wè mo plas la. E se lòt fason yo nou pral wè. Pa egzanp, si m mande w, sa w konnen about place, pou timoun ki isit, y ap di w, oh, m konn Children Place. Konbyen moun la ki konn Children Place? You know Children Place? Si w gen pitit, l ap difisil pou w pa konn Children Place. What about Market Place? Market Place, nou pa konn Market Place? Yeah! Fireplace, gen kèk moun, ou konprann, ki genyen fireplace, ki ale bò fireplace, kote y al chèche konfò, eksetera. Nou ta kapab ba ou pil egzanp, wi. Men maten m ta vle pale plis de plas spesyal. An nou non, plas spesyal. Moun bò isi yo ap di plas, bò isi y ap di spesyal. Plas. Spesyal. E pou timoun ki pale anglè, you who speak English, you could di special place. Special place. So this morning we're gonna talk about a special place. I'm gonna ask my friend if he can help me. But let me tell you, chak moun nan lavi yo, à un certain moment de la durée, gon plas yo konsidere espesyal. Mwen menm, m gen anpil kote m pase, men pami tout kote sa yo, gen yon sèl plas ki espesyal pou mwen. Eseye mande zanmi w nan, ou konprann, èske genyen yon plas ki espesyal pou ou? Mande moun ki bò kote w lan, èske gen yon plas espesyal? M si, pandan se tan w ap mande l sa, when you thinking about special place, you thinking about your last vacation, the kids, remember? Maybe you went to Disney. Maybe you went to your best shopping center. After church, lè legliz lage, w a mande moun nan pale ava de plas sa. Men m ap mande zanmi an si l te kapab. Ok, an nou gade. Kisa nou wè la? Nou mèt pale avè m, wi. Kisa nou wè la? Nou wè yon manman poul. Kisa nou wè apre? Ti pitit. Kote pitit yo ye la? Oh, anba zèl li. Maybe for those chicks, zèl manman an se yon plas spesyal. Well, ki plas ki pi bon pou ti poul? Anba zèl manman. An nou kontinye. Ok. An nou kontinye. Ok. Now, kisa nou wè la? On chen. Sa w panse chen an vle fè la? Li di lunch. The dog is looking at the chicks as lunch, breakfast, maybe dinner. Se pa sa? Men kote w wè ti poul yo, kote w wè y ap fè la? Y ap pran direksyon manman yo. Gade manman poul la. Li tankou se yon zen li ye. Konprann? Se tankou m ta di w se karateka. Sa w panse l ap fè la? Ok. Donk sa vle di lè ti poul la rete anba zèl manman an, manman an pwote? Ok, ann kontinye. Ok. Gade, kisa w wè la? Bèt sa k kouche la. On chen, sa w wè l ap fè? Kisa chen an wè? Li wè manman poul la. Bon, kot ti poul yo? e anba zèl manman. Ann kontinye. Ok. E sa li menm, sa li ye? On malfini. Alò, for people living here, you kids, maybe eagle. Men nan peyi kote m soti a, yo rele l malfini. And let me tell you something about malfini. Jan w wè l ye la, as high he can fly, he can see very well. Lapè Bondye avèk ou. Menm si w wè malfini wo anpil, li kapab wè. Li kapab wè trè byen, li gen bon eyesight, li gen bon zye, bon vizyon. E depi l gentan idantifye ti poul la, l ap annik plonje epi li monte a. Men lè ti poul la rete anba zèl manman an, malfini an pa kapab pran li. Ok. Donk, lè n ap pale de plas espesyal, donk nou pral wè kèk avantaj ki genyen lè w nan plas espesyal sa. Men m pa vin pale w de ti poul anba manman poul. M pa vin pale w de malfini k ap chache ti poul pou l vole, pou l pran. M pa vin pale w tou de chen ki bezwen manje ti poul. Mwen vin pale w ou menm kòman ou kapab jwenn kèk avantaj espesyal lè w rete nan plas espesyal sa. Donk, anvan m al nan tèks la avèk ou, m pral fè w ede m dekouvri sa. Donk, ou pral chante avèk mwen. Maten an, m pa vin pale twòp, m gen kèk tan m pa la, m bliye pale bò isi a, ou pral ede m. Ouvè Bib ou avèk mwen nan Sòm 91. E m ap mande ou pou chante Sòm 91 avè m. Pa bezwen pè, m p ap fè w chante tout. Ok, sa premye vèsè a di nan Sòm 91? An nou kanpe la, tande. Celui qui demeure, répétez. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut, allez. Sous l'abri du Très-Haut, allez, repose à l'ombre du Tout-Puissant. Répétez. Celui qui demeure, continuez, sous l'abri du Très-Haut, continuez, repose à l'ombre du Tout-Puissant. La continue. Je dis à l'Éternel, nou konnen li. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, allez, mon Dieu, en qui je me confie. Une dernière fois, celui, celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis, je dis à l'Éternel, mon refuge, mon refuge, ma forteresse, mon Dieu, mon Dieu, en qui je me confie. Très bien. Je t'aime, Jésus, je t'aime. Pour la vie que tu m'as donnée. J'étais perdu et tu m'as sauvé. Merci Seigneur, celui qui demeure, tout le monde. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu, en qui je me confie. Écoutez, il ne choisit pas de choisir une religion, mais de choisir Jésus-Christ, le Fils de Dieu qui vient nous sauver. Bénévolement, allons chanter celui, celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis, je dis à l'Éternel, mon refuge, avec l'assurance que je suis sauvé. Mon devoir, c'est d'aller partout, dire à tous ceux qui sont seuls, loin de la face de Dieu, Christ est la vie, celui qui demeure. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge, ma forteresse, mon Dieu, en qui je me confie. Ferme les yeux, dis ça, celui qui demeure. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge, ma forteresse, mon Dieu, en qui je me confie. Mon Dieu, mon Dieu, mon Dieu, mon Dieu, mon Dieu, en qui je me confie. Mon Dieu, mon Dieu, mon Dieu, mon Dieu, mon Dieu, en qui je me confie. Well, de plas ke m vle pale maten an, se sous l'abri du Très-Haut ke nou sot chante la. Tèks la di l, sous l'abri du Très-Haut. E nan Bib kreyòl la, li di anba zèl Bondye. Si sa p ap deranje w, m ap mande w kanpe avèk mwen, m ap fè yon kout lekti. M ap li l an kreyòl de preferans. Sòm 91, vèsè 1 a 4, Psalm 91, verse 1 to 4. Ekoute byen. Moun ki chache pwoteksyon bò kote Bondye ki anwo nan syèl la, moun ki rete kache anba zèl Bondye ki gen tout pouvwa, ka di, Senyè a, se ou ki tout defans mwen, se ou ki tout pwoteksyon mwen. Ou se Bondye mwen, se nan ou mwen mete tout konfyans mwen. Se li menm ki p ap kite ou pran nan pèlen, ki p ap kite maladi ki pou touye w tonbe sou ou. L ap kouvri w anba zèl li. Anyen p ap rive w kote ou kache a. L ap toujou kenbe pawòl li. Se sa ki pwoteksyon w, se sa ki defans ou. Mèsi, asiyez-vous. Senyè, nou di w mèsi paske bò kote w nou gen yon plas espesyal kote nou kapab kache. E maten an nou vini pou nou kapab tande nan moman sa kisa ou vle nou konnen nan plas sa. N ap mande w pou w kapab pale avèk nou, men pale avèk kè pèp ou pou yo kapab tande e pou yo kapab aplike. Nou mande w tout gras sa nan non Jezi Kris, Pitit ou ki vivan e resisite. Amèn. Lè w lakay ou, ou kapab kontinye li Sòm 91, paske se yon sòm, li gen anpil pwovizyon ladan l, li gen anpil bagay ladan l. Men maten an, nou ta renmen ou sòti avèk eleman sa yo. Mwen renmen jan l kòmanse a, paske l di, Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut. Lè w rete anba zèl Bondye, lè w rete kote Bondye, ou byen kache. Li kapab difisil pou w konprann sa m ap di w la. Paske si ou rete kote ou toujou an sekirite, li kapab difisil pou w. And I believe for you kids, it might be very difficult for you to understand what that mean to stay under the Lord wings, because you have your parents. Men moun ki fè kèk jou Ayiti, ki konnen ensekirite Ayiti, ou menm lòt Ayiti, oubyen si w gen moun ki jis kounye a Ayiti, moun tankou mwen ki fèt nan yon fanmi katolik kote m jwenn granparan m yo, ni grann mwen, ni granpapa m se moun ki t ap sèvi lwa. Grann mwen te ousi kanzo ka oungan. Men mi kay grann mwen, men mi kay anndan mwen. Lè desanm, lè y ap fè manje lwa, fòk yo te mennen tout timoun. Donk, moun ki fè eksperyans sa yo, yo kapab fè diferans sa sa vle di lè w rete anba zèl Bondye. Paske tout lòt kote w ye, sa k fè talè a m t ap pale w de plas. Tout plas ou ye a yon moman a yon lòt kapab gen risk ladan l. M wè aksidan pandan m ap vini an, eksetera. Men anba zèl Bondye, ou kapab asire w kote Bondye vle w rive a w ap rive. Lè w li Sòm 91, li ba ou plizyè avantaj. E gon lòt sòm ankò m ap fè referans avè l, se Sòm 23. Li ba ou plizyè avantaj. Men youn nan avantaj ke Sòm 91, du commencement à la fin, soulinye, se pwoteksyon. Favè Bondye avè nou. When you stay under the Lord wings, first benefit is protection. Favè Bondye avè nou. Kids, when your parents say stay home, don't go outside, you feel safe. Favè Bondye avè nou. Granmoun, lè w nan yon sitiyasyon kote kapab gen danje, epi yon chèf, moun ki reprezante otorite, li di w rete la, you feel protected. Ou santi w safe, e pa vre? Premye bagay, premye benefis, premye avantaj ke w jwenn lè w rete anba zèl Bondye, demeurer sous l'abri du Très-Haut, c'est la protection. Nan tèks la, li di konsa, moun ki chache pwoteksyon, vèsè premye. Nan vèsè 2 a, li di Senyè a, ka di Senyè a, se ou menm ki tout defans mwen, se ou menm ki tout pwoteksyon mwen. Nan vèsè 4 la, li pale de anba zèl. Tout sa se de mo ki eksprime pwoteksyon. Si w ap li tèks la, Sòm 91 nan yon Bib anglè, l ap pale w de protection, l ap pale w de dwelling place, etc. When you stay under God will, when you stay under his wing, the first thing you are sure nothing can happen. Pòl, ki pa t yon moun ki te fèt nan levanjil, moun ki konn istwa Pòl, misye se te yon pèsekitè kretyen. Lè misye vin fè eksperyans ke mwen menm avèk ou fè, li vin konn Bondye, Pòl fè de deklarasyon ki tradui ide de pwoteksyon sa a. Youn nan bagay misye di, misye di, I can do all things. Misye di pa gen limit pou li. E lè Pòl ap fè deklarasyon sa yo, se pa de moun, se pa pou di Pòl te chita yon kote, kote li nan èkondisyone, kote y ap sèvi l kafe, kote li genyen sekirite. Pòl te nan prizon. Pòl ap chante la gloire de Dieu. Ou konn poukisa? Paske malgre te gen sòlda women ki t ap gade l, malgre te genyen nèg a epe, malgre l te nan chenn, men l konnen li te gen pwoteksyon. Favè Bondye avèk ou. Li trè enpòtan pou m di sa, lè m ap di youn nan avantaj ou genyen lè w rete anba zèl Bondye se pwoteksyon, se paske anpil fwa nou konnen antanke kretyen pwoteksyon sa vle di malè p ap rive nou. Paske nan fen mesaj la w ap vin konprann ke nou p ap pale jisteman pou pwoteksyon fizik, e apa pwoteksyon gen lòt bagay ankò n ap wè. Nou p ap pale de bagay materyèl yo sèlman. Ou bezwen konprann, lè Tèks la di lè w rete anba zèl Bondye, celui qui demeure sous l'abri du Seigneur repose à l'ombre du Tout-Puissant. Se nan tout sikonstans. Youn nan bagay ke nou pè, se bagay ki kapab atake kò nou. Ebyen, nan Sòm 91 la, li di, menm si 1000 tonbe sou, ede m non, sou 1, ou pa bezwen pè pwoteksyon. Li di nan tèks la, ou pa bezwen pè maladi k ap tonbe sou. Li di ou pa bezwen pè flèch. Sa se de bagay fizik, flèch, lè moun ap voye flèch. Se bagay fizik, sètadi bagay ke w kapab wè. Men li di nan mitan lannwit, li pale de pestilans nan franse a. Li pale tou de bagay ou pa kapab wè. Ou panse ti poul yo m te montre w anba vant malfini an, ou panse yo sousye de pwoteksyon yo? Lapè Bondye avèk ou. Non, yo pa sousye de pwoteksyon yo. Poukisa? Paske yo kwè yo byen kache anba zèl manman an. Lapè Bondye avèk ou. Yo pa sousye de sa. Nou menm tou, lè nou kache anba zèl Bondye, nou gen pwoteksyon. Pwoteksyon fizik nou sot pale a. Bagay ki kapab atake w, pwoteksyon kont atak, kont maladi, men atak tou kont pèsekisyon sosyal, lè moun pa vle wè w. Nan Sòm 23, David di konsa, Tu dresses une table en face de mes adversaires. Anfas ènmi m yo. M pa konnen si w pa gen atak pèsonèl, atak sosyal. Mwen m fè eksperyans lan. Donk, anba zèl Bondye, ou pa bezwen pè. Pòl, m sot pale ankò lè l di, Je puis tout par celui qui me fortifie sa. Pòl sa a, valè atak yo fè dèyè l. Bon, sa k pi rèd, Pòl nan wout pou l al jije. Batiman li ye fè nofraj. Pòl ap bay moun yo kouraj, li di, Mesye, nou pa bezwen pè. Sa vle di, Pòl gen asirans anba zèl Bondye, li gen pwoteksyon. Pa sèlman pwoteksyon kont bagay fizik, kont maladi, kont atak moun, atak pèsonèl oubyen si w vle sosyal, e atak espirityèl. Ou dakò Bondye avè w? Lè w anba zèl Bondye, ou gen pwoteksyon tou lè Satan vle pran w. Pòl di, Nou p ap goumen kont lachè e lesan. Lapè Bondye avè w. Se bagay ki di wi. Lè ou pa wè ènmi an kanpe devan w, e pa yon moun ou ka touche. Lapè Bondye avè w. Se bagay ki di pou konnen w la e pa yon moun Ayiti ap fè ekspedisyon dèyè w. Jiska prezan m pa ka konprann kòman yon moun ka fè al ka ougan epi li rale foto yon moun epi pou l pike l. Men sa egziste. M pa konnen si w, m pa konnen si w, sa pa rive bò kote w, kote w tande, wi, entèl mouri, li pa t malad, eksetera. Sa rive, m konnen moun ki mouri. Sa rive. Atak espirityèl. E pou nou menm paran jounen jodi a, nou panse timoun yo safe fizikman. Paske if something happen, you can do 911, epi yon ti moman lapolis debake. But spiritually, we are under attack. Lapè Bondye avèk nou. Let me tell you, let me give you an example. Gen kèk timoun ki te vin lakay mwen epi yon lè, timoun yo vle pase yon moun. Epi yo di m, ah, gon free site Hulu or I don't know. You got free movie. Between me connecting the laptop to hook to the TV, m ap chache Hulu a. pou w wè sa k monte, lefètke nou tape movie, on vye bagay pònografik ki monte. Si se pa mwen k t ap chèche l, m te vin wè l, m ta panse se timoun yo, m pa konnen lekòl, eksetera. In your living room, with this, the enemy of our soul is attacking. Mwen Bondye avè nou. If you think you safe here, paske 911 kapab pwoteje w, etc. 911 cannot protect you. Lè Satan ap fè atak espirityèl nan lespri timoun. Sometimes the kids are addicted to that thing, their game, whatever. W ap pale atak espirityèl, there is something called social bully, not even face to face. Posting stuff on the internet. Di de bagay. Kòman rele bagay sa? Kòman? Facebook, tout, tout. Hein? Instagram, all the crazy mess. That's a very, very, very sneaky attack, spiritual attack. Lapè Bondye avèk ou. I pause, m pran ti tan pou m kanpe sou sa, paske nou ka panse ke nou se, oh, m pa an Ayiti, m pa nan ensekirite, etc. Ou pi under attack here than you were somewhere else. Actually, anyway, nenpòt kote ou under attack, lapè Bondye avèk ou. But when you stay under the Lord wing, lè w rete anba zèl Bondye, ou kapab jwenn pwoteksyon. So, premye bagay nou di, lè w anba zèl Bondye nan plas espesyal sa, kisa w jwenn? Pwoteksyon. Pwoteksyon kont bagay fizik, pwoteksyon kont bagay sosyal, e pwoteksyon kont atak espirityèl. Dezyèm bagay la, tèks la pa di l Sòm 91 lan, m pral itilize Sòm 23 pou m wè l. Men si nou tounen nan imaj yo ankò, gon kesyon pou ta poze tèt ou, ti boul sa yo ki anba vant manman, gade yo, si manman ap pwoteje yo kont chen, kont malfini, èske manman ka lage yo deyò pou y al manje kont yo? Hein? Non. Donk sa vle di fò manman an fè pwovizyon pou yo, lapè Bondye avè w. Donk, apa de pwoteksyon you get from being under God's wings, sous l'abri du Très-Haut, sous les ailes de Dieu, dans cette place spéciale, ou gen la pwoteksyon, men osi ou gen la pwovizyon. Dans le psaume 23, David di, ede m non, Letènèl, je ne manque, kontinye, kontinye. Il, ok, let's stop. Ok, let's stop. Dans de verts pâturages, li ka senbolize lapè e repo, kote w repoze w, eksetera. Men kòm David se yon bèje l te ye, e kòm l ap fè yon konparezon ant li, djòb li antan yon bèje, e djòb Bondye ki yon bèje k ap pwoteje nou. So, vè patiraj la tou, pa egzanp, moun andeyò, mwen m te konn gade kabrit. Ou pa al mare kabrit, bourik, cheval, just pou yo kouche nan zèb vèt la. Ou al mare yo pou yo pwovizyon, lapè Bondye avè w. Pwovizyon. So, lè w rete anba zèl Bondye, ou pa bezwen al fè tenten, ou pa bezwen al fè zewo tounen nèf, bay manti, al vann kò, eksetera. Bondye ap fè pwovi. So, Bondye pa ka mete w nan yon plas espesyal, li di, ok, m pwoteje w, epi l pa ba w pwovizyon. W ap mouri kwatchòkò. Epi ki lwanj Bondye ap genyen? Si w pwoteje, si w gen pwoteksyon, ou pa gen pwovizyon. Li di dlo pèzib, lè w fin manje vè patiraj, lè w fin manje bon zèb, fò w bwè dlo, lapè Bondye avè w. Donk, so, dans cette place spéciale, sous l'abri du Très-Haut, ou ankò anba zèl Bondye, non sèlman genyen plan pou pwoteksyon, men gen plan pou pwovizyon tou. Again, m pa ta renmen w konprann ke nou di depi w anba zèl Bondye w konvèti, konprann m san pwoblèm, Kris regle tout bagay. Men m kapab di w, daprè sa Jezi di nan Matye chapit 6, apati de vèsè 25, li di w pa bezwen pè pou sa w ap bwè, sa w ap manje, kote w ap rete, eksetera. E nan vèsè 32 a, li di, Car votre Père céleste sait de quoi vous. Lapè Bondye avè w. Pwoblèm nou genyen, nou ap konpare lavi nou a lavi lòt moun. If you stop comparing your life to others, la, w ap rann ou kont, oh, m konvèti la, anyen pa regle mwen. Men from the time you were born to now, èske Bondye pa pran swen w? I don't care kote w rete. Men solèy a lapli pa. I don't care si w own, si w rent, si w fè ladesant. Ou pa Manhattan, ou pa nan 42nd Street ap dòmi anba katon la, men Bondye avè w. So Bondye fè pwovizyon pou ou. Maybe ou vle ret nan yon mansion, maybe ou vle manje dòb ak woti chak jou. Si Bondye ba w spaghetti, se li k bon pou ou. Lè m t Ayiti, m t ap kraze mayi moulen, mango, eksetera, zaboka, gade m. M pa mouri. But you need to know, Jezi p ap bay manti, li di, votre Père céleste sait ce que vous en avez besoin. Donc, sous les ailes de Dieu, cette place spéciale, il y a la satisfaction des besoins. Des besoins de protection, besoin de provision, rad, etsetera. Besoin d'éducation. I wish I had time to explain my life. Mwen wè kanpe la. M konn kòmanse ane lekòl nenpòt de twa fwa m pa ka fini non. M fè premye trimès, dezyèm trimès, manman m pa gen kòb pou l. Lè m al an vakans, m pa ka tounen Pòtoprens. Anvan m al rete kote m rete nou Endosa, m pase nan 23 kay wi, kote m fè ladesant, kote manman m te lwe, eksetera, eksetera. Men Bondye fè plan, lapè Bondye avèk mwen. Si w te gen chans tande temwayaj mwen, m pa vle repete pou ou. M manke mouri konbyen fwa, men jounen jodi a m ap preche levanjil. Jeremi 29 vèsè 11, tèks la di, Car je connais les projets que, projets de paix et non de, afin de vous donner un avenir. Anglè a di, For I know the plans I, plans, that's mean plan pou al lekòl, plan pou aprann yon metye, plan pou te vin Ozetazini. Menm si w poko gen papye a, m gon zanmi li fè 24 an anvan l resi ka al Ayiti. L al Ayiti nan tps. Apre 24 an, e m te la. M te Ayiti e mwen ki t al chèche l. 24 an. Jounen jodi a, oh! You might meet him. Misye te vini avèk blan yo la k te vin chante. The tall guy. Bobby. Now he's been to Haiti, l ap fè misyon, l ap ede l Thailand, l ap teach nan Bible school yo, etc. Lè nèg sa ap gade lavi l, Bondye fè misye te rete anba zèl Bondye. Se lè w vini Ozetazini, 24 an wi, 1, 2, 3, 4, 5, 10, 11, 12, 23, 24 an ou pa ka al nan peyi w. Mwen menm m te fè sèlman 3, 3. Fè 3 zan m ap gade, chak fwa m al lage moun èpòt, m santi m ta ale. Stay under the Lord wings. Lapè Bondye avèk ou. Because there is plan for protection, for provision, whatever provision, education, lè lè a rive pou marye, fè pitit, etc., etc. And lastly, not only under the Lord wings, dans cette place spéciale, Bondye fè plan pwoteksyon, fè plan. Ki dezyèm plan ankò? Pwovizyon. E dènye a se pwomosyon, lapè Bondye avèk ou. Now, if you go back to the picture, fò w konprann ke manman poul la, li pa t fèt tou manman poul, lapè Bondye avèk ou. Li te fèt ti poul. But, li rete anba zèl manman an, manman an pwoteje l, manman an fè pwovizyon pou li. Menm si, ou konprann, manman an train li, yon lè l vole, jiskaske l kapab vin jèn poul, manman poul tou, lapè Bondye avè l. So, Bondye, pandan l ap pwoteje w la, pandan l ap fè pwovizyon pou ou, l ap prepare w pou l pwomote w. Sòm 23, David di konsa, Tu dresses devant moi une table en face de mes, tu oins d'huile ma tête et ma. Sa rele abondans. Ou konprann? David ki di sa, se yon nèg ki t ap kouri, wi. Se yon nèg ki kouri menm devan pitit li wi. Pwòp pitit li ap kouri dèyè pou l tchwe l wi. Moun l ap sèvi, wa Sayil ap sèvi vle tchwe l wi. But ti poul yo pa ka vole yon sèl kou la yo rete manman poul. There is a time they have to stay there. They have to stay there. And while they are being protected, they have the provision. But I'm sure the mother, manman poul, teaches them. Pandan w anba zèl Bondye a, Bondye ap pwoteje w, se ladesant lan w fè Kanaan nan. Konprann? De ladesant, ou pase ou lwe yon ti pyès, ou sou lwe, ou pataje, then ou rent, then ou lwe, etc. Then ou kounye a ou se real estate w ap vann. Konprann? Pwomosyon. O pwennvi espirityèl tou. Kèk fwa ou konn legliz, ou mande èske m kretyen, èske m sove? Tèlman gon bagay, ou santi espirityèlman ou pa la, men Bondye, konprann? M renmen David, ou konn poukisa m renmen David? Paske David, Bondye di, j'ai trouvé en David un serviteur selon mon cœur. David sa a, tenten David fè. But David rete la anba zèl Bondye, l pa lage. Si ou gon sitiyasyon, ou konprann, ou santi w, ou konprann, moun ka pa konprann ou, ou konprann, you feel, non, ou pa sèvi Bondye sou feeling, ou sèvi Bondye sou lapawòl, sou lapwomès. And he got the point ke David pwomote Bondye, li fè lwanj pou li. But you got to stay under his wings. Dans cette place spéciale anba zèl bon, paske la gen kisa? La gen kisa? E la gen kisa? Pwomosyon. Men m ap fini avèk de bagay. Premye bagay la se enplikasyon. The first enplikasyon oubyen kondisyon. Remake si w ta gade desen an. Ou vle tounen back? M ta renmen w gade desen. Pandan m ap chèche. That's not a wireless relationship. That's my phone. M ka tande mizik oubyen m ka jwe l lè m lakay mwen, m ka jwe l sou televizyon m san m pa konekte anyen. But anba zèl Bondye is not a wireless relationship. You have to stay connect. The first implication, first condition is connection. La Bondye avè l. Ou konn si w la, Bondye la, tout sa m sot di a, fè pwovizyon, pwoteksyon, pwomosyon, non. There is no wireless connection. Yes, later m pral di w gen wireless connection le Sentespri. But le Sentespri ankò, li kenbe w. We spoke earlier about spiritual attack. Ou pa wè l. Menm jan ou pa wè le Sentespri, men li kenbe w. So pou w kapab jwi bagay sa, fò w rete, gade, ou wè kontak la, ou wè ti boul yo, yo rete kole. First implication or condition se connection. Jezi di li, Jan chapitre 15 vèsè 2, li di se pou nou rete atache. Rete atache. Tèks la di celui qui demeure, demeure, demeurer attaché. Sa se yon premye enplikasyon. Dezyèm enplikasyon se sanctification. Alò pa bliye, manman p ap tolere ti poul yo pa nan nenpòt bagay epi pou yo vin anba zèl. I mean, if you stay under the Lord wing, ou rete anba zèl Bondye, ou pa ka nan tout bagay. Think about it. Bon, panse yon bagay. Lè imajine w ti poul yo al benyen nan yon penti wouj. Yo vin kole a manman poul la. Sa k ap pase zèl manman poul la? Ki koulè l ap ye? Ok, bon, si nou menm nan anba zèl Bondye, nou deside nou al danse nan tout tenten nou deyò a. Nou panse n ap tounen konsa anba zèl Bondye? Non. Premye kote, dezyèm bagay la se sanktifikasyon. 1 Tesalonisyen 4, 3, 7, Ce que Dieu veut c'est votre, pou w kapab rete anba zèl. Ou ka vin nenpòt jan w ye wi. Bon, once ou anba la, once ou ka, Jezi di kòm, nenpòt jan w ye vini, men w pa kapab rete menm jan. Lapè pou Bondye. E pa bliye, relasyon sa se yon relasyon de manman, papa, pitit, paran. Èske w konprann? Donk, when you there, you connected. Gen that idea of sanctification. E n ap fini pou n di w ki aksyon ou sipoze pran lè w fin tande yon mesaj konsa. Ok, anba zèl Bondye gen kisa? Gen kisa? Gen kisa? Men ki kondisyon pou rete? Konekte. Ki lòt bagay ankò sa? Paske Bondye pa mele nan tout bagay. Mentnan, ou menm ki fin tande yon mesaj konsa, e ki aksyon ou sipoze? Ki aksyon? Ok. Aksyon an trè senp. Sa n te chante a. Li di, demeurer sous l'abri. Pa al deyò, rete la. Papa Bondye avè w. Lè chen yo rele Satan, lè malfini yo rele Satan vini, li p ap jwenn. Kite timoun yo konekte nan, let them plug to the word. Lè lekòl la, moun yo nan tout afè yo. Lè jèn yo nan tout afè yo, if they stay plugged to the word. Tèks la di, instruis l'enfant selon la voie qu'il. Ou pa bezwen pè menm lè w ale nan kolèj, nan katye a, nan travay la, nenpòt kote y ap travay, if they stay plugged. But, let's say, ou lwen. Premye bagay la, ou bezwen gen relasyon sa avèk Bondye. Pou konfese, pou di Bondye, m rann mwen kont ke m al lwen, m bezwen rete anba zèl ou. Ou kapab konfese. Si w pa t konn Jezi menm, ou pa ka antre anba zèl li konsa. Se pou w kapab konfese, se pou w kapab aksepte l. E si ou te legliz, ou gentan kite sa, li pa twò ta. So maten an, m ap mande w, gade lavi w pou w wè kote w ye nan mach ou avèk Bondye. Èske Bondye la, ou menm ou la? E maten an, n ap ankouraje w pou w rete dans cette place spéciale ki se sous l'abri du Très-Haut, sous les ailes de Dieu, parce que c'est là qu'il y a, c'est là qu'il y a, c'est là qu'il y a, c'est ça, c'est là qu'il y a, avèk Bondye avèk ou. Nou kwè ke tout moun tande pawòl la, kote nou bezwen konekte dans le Seigneur. E genyen twa bagay ki genyen lè nou konekte ke n ap twouve dans le Seigneur. Menm si ou ta bliye tout bagay nan mesaj la, men w ap konnen lè w konekte, w ap genyen pwoteksyon, pwovizyon e pwomosyon. Men kote w chita la, èske vrèman ou konekte? Se sa w bezwen. Se vre ou ta renmen genyen tout bagay sa yo, men èske w konekte? Li pa difisil pou koneksyon fèt. La kote w chita la, si w te dekonekte, ou ka konekte. Ou bezwen sèlman pran konsyans de eta w, konnen w te dekonekte epi w di, Senyè, m bezwen konekte avèk ou ankò. Èske gen yon moun la nan asanble a ki santi ke li te dekonekte avèk Lesenyè? Gen pwovizyon ke l t ap chèche nan Bondye, li pa ka jwenn yo. Se paske l te dekonekte. Nou pa di tout fwa lè w pa jwenn pwovizyon paske w dekonekte non, men èske w santi w te dekonekte avèk Lesenyè, gen pwovizyon sa yo w t ap chèche ou pa t jwenn yo? Si gen moun konsa nan asanble a, leve men w sèlman. N ap pèmèt a Sè Liz kapab kontinye pou nou. Anvan nou klotire sèvis la, n ap mande asanble a kanpe, kote nou pral chante ansanm pou bay Bondye glwa. Chan ke nou jwenn nan 103, 3, 5, nan chan Espérance sous les ailes 397. E aprè sa, n ap mande pastè nou, eskize m, non li chape m, kapab priye pou nou menm, e pastè Abraham ap kòmanse benediksyon. Il est un roc séculaire. Dye Toupwisan, Papa nou ki anwo nan syèl la, nou kontan, Seyè Dye, pou nou apwoche bò kote w nan minit sa a, pou nou di w mèsi. Mèsi pou moman beni sa a nou sot pase atravè chan yo, atravè mesaj pawòl ou, Senyè. Nou di w mèsi pou sa. Nou pa regrèt ke nou te la a. E menm jan avèk David ki di se nan prezans ou, Seyè Dye, li ta pase tout tan li. Nou santi se tout tan nou nou ta pase isi a, Seyè Dye, paske nou santi ke ou te la avèk nou. Mèsi, Senyè Dye, pou gras ou. Mèsi pou amou ou. Mèsi, Seyè Dye, pou mizerikòd ou. Mèsi dèske ou te avèk nou. Nou di w mèsi. Nou fè lwanj ou, Bondye. Wi, ou merite lwanj, ou merite glwa. Nou di w mèsi, Senyè. E n ap mande w tanpri ede nou pou nou mete an aplikasyon pawòl ou ke nou tande maten an, Seyè Dye, pou nou rete atache avèk ou. E lè nou rete atache, nou jwenn pwoteksyon, ou fè pwovizyon pou nou, e ou pwomote nou, Senyè Dye, lòske nou rete anba zèl ou. Se vre, se vre, Letènèl dèzame, nou fè eksperyans lan deja, lè nou rete anba zèl ou, nou jwenn gwo pwoteksyon. Lè lènmi an kankonnen pou l ta, Bondye, fini avèk ou, ou toujou defann nou, Senyè. Nou beni non w maten an. Nou egzalte w, Senyè, pou gras sa yo. Ede nou, Senyè, pou nou mache dan la sanktifikasyon, paske nou p ap ka rete anba zèl ou si n ap mennen vi nou nenpòt ki jan, Senyè Dye. Ede nou, avèk lachè e le san, nou pa kapab, men nou reklame gras ou, Senyè Dye, pou nou mennen yon vi ki fè w plezi. Ede nou pou nou kapab simonte tout tantasyon ki prezante devan nou, Seyè Dye, pou nou ranpòte laviktwa sou tantasyon yo, e konsa, Seyè Dye, nou va mennen yon vi ki fè ou plezi. Nou va mennen yon vi de limyè, nou va briye pou ta glwa tout kote nou pase, nan travay nou, Seyè Dye, kèlkeswa kote nou va ye, nou va yon limyè k ap briye pou ou menm. E se sa ke w di nan pawòl ou, ou vle pou nou yon limyè. Ede nou, Seyè Dye. Men chak moun ki pral deplase, ki pral lakay yo, sa ki pral nan travay, sa odela moun ki gen yon lòt aktivite yo pral fè, nou mande w va akonpanye yo. E sèvitè w ki te preche, mwen di yo va beni li, odela moun, sè nou ki te dirije sèvis la avèk tout moun ki te akonpanye nou va beni nou, kontinye ba l gras pou kapab, o Dye, travay pou ou, va beni sèvitè w ki responsab legliz sa a, Bondye fèl gras Bondye damou poul kontinye jwenn bon bagay poul kapab bay pèp la Seyè Dye fè nou gras nou konte sou ou Seyè Dye nou pa gon lòt sekou se ou ki sekou nou Bondye damou ede nou pou nou kapab rete anba zèl ou menm jan Sòm 91 li di celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant fè nou gras Seyè Dye aide-nous à te servir aide-nous à marcher selon ta volonté aide-nous à mener une vie agréable à tes yeux Seyè Dye fè nou gras. Senyè, nou t'en prions ainsi, au nom de Jésus qui règne au siècle des siècles. À celui qui nous aime, qui nous a délivrés de nos péchés par son sang, et qui a fait de nous un royaume de sacrificateurs pour Dieu son Père. À lui soit la gloire, l'honneur, louange au siècle des siècles. Que le Seigneur vous bénisse. Bénissons-nous les mains pour.